janm wè Lady non mesye, m tande misye te gon koze nan figi l. Ou pa bezwen wè egzamen an ap sakaje l. Misye pa janm ale lekòl non menn. E vre? Mesye talè, kòman nèg yo pran lekòl konsa mesye? Kanmenm. Nèg yo pa ale Bon nèg la pa pral lekòl epi pou l te byen pase nan egzamen. Mesye, se pa fè 2 mwa lekòl non. Menm lè mesye te gen ti bagay, ou konnen peyi an nou an, te gen bagay fòkè. Men lè vin gen lekòl misye pa fè 2 mwa non mesye. Men m ret kwè ke misye fin konpoze, li ta sipoze vini mesye. Non, paske misye depi lè l konpoze, li pa konn mal pase. E tout bagay an Ayiti di mesye, egzamen sa pa ka pa di menm. Pa di menm monchè. Mesye anba zanmi misye, misye, gad figi misye. Misye ap vini tou dan. Yo, egzamen. Apèn n ap pale de ou la wi frè. Egzamen, an? Pa gen, pa gen. Egzamen an te bout fè, li te bout fè menn. Yo, leta, yo, leta kraze egzamen. Yo, mal pase. Yo, m pa kwè m ap bon non menn. Yo menn, m mal konpoze menn. Yo, m pa kwè m ap pase non bakalorya. Yo kraze. Yo, leta kraze. Bon kote menn yo, pakèt kontre ap bay menn. Gen bagay m rayi nan bagay sa. Yo, pou moun pa fè tan lekòl menn, gen pwoblèm peyi menn, li pa ka al lekòl menn. Misye menn, pa ka fè kontre. E ki kontre konsa menn? Yo, Ouzwèl menn. Ap vin di okontrè de lèd. Bèl menn. Oh, sa grav menn. Epi men yo konnen nèg ap vin oh, kontrè e de rich. Oh. Yo bagay la grav wi menn. Ki kote nèg yo banm ki vin djòl Sa l ye, sa l ye ankò menn? Pa konn se paske lè yo konnen m konn bwè oh kontrè de bwè menn. Kapab di sou. Kanmenm, e sa m panse li ta ye. Yo, e men pa fè anyen menn. Yo, Dekwa, lè yo ban m bon de twa kontrè men. Lè yo ban m kontrè de vant plen. Grangou monchè yon bagay konsa l ye wi. Bon mesye sa poko anyen. Bon koulè nèg yo ban m alafen wè sa mesye. Genlè sèl li m pè. E m pa kwè m pè bon. Si w konnen Wedjy menn. Nèg yo mande m, m pa konn si se valè yo bay nèg sa nan peyi a twòp menn. Ki nèg li ye la? Oh oh, kontrè de Jovenel menn. Jovenel menn. Vòlè monchè! Pa gen istwa.